Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos el Conquistador. E mwen menm an kalite travayè sosyal, mwen bay pwen de vi mwen a 100 pou 100, san ipokrizi e avèk tout moun ki apiye e k ap fè mouvman Bwa Kale a. Nenpòt moun ou wè ki opoze avèk mouvman sa a, li pa lòt bagay ke yon sosyopat oubyen yon sikopat. Li pa lòt bagay, se yon vòlè, se yon kriminèl. Mechanste n'a jamais été le bonheur, et elle ne le sera jamais. Pou rezon sa a, e pèp Izrayèl la, depi dan lantikite, te gen kòmandman èy pou èy, dan pou dan an, ki te etabli atravè lantikite, il y a des milliers d'années. Ebyen, tout sa k te fèt menm jan nan lantikite, li ka toujou fèt jounen jodi a. Pito yon ti gwoup mechan peri, yon tout yon pèp delivre. Pandan pèp la grangou, pandan l nan chomaj, pandan li pa ka manje, epi pou y ap kidnape li. Gen de jèn medsen, gen de prèt, malgre sakrifis yo fè. Non sèlman, paran yo fin depanse. Hello, paran yo fin depanse dè milye de dola pou yo fè etid yo, anpil sakrifis. Jounen jodi a, malgre yo fin etidye, yo vin medsen, yo vin yon pwofesyonèl de la sante, se yo k pou peye kidnapin. Se yo ki kontribye kòm pwofesyonèl ki fè pati dè kad de la sosyete, epi se, epi se yo k ap peye po kase a. Mwen menm san ipokrizi, Bwa Kale a se pi bòn sosyoloji ke pèp ayisyen an kapab retire. Gang yo pa anpil. Pou yo te voye Jovenel ale, gon manifestasyon ki te fèt gon milyon de moun. 200 mil moun twòp pou anvayi Vilaj de Dye. Twòp. 200 moun twòp, 200 mil moun twòp pou anvayi Vilaj de Dye. Sa k pral pase lè bay lo fini? Paske sakrifis pou te fè yon revolisyon, revolisyon de 1789, pèp fransèz la, pèp fransè a pa t aksepte pou yo te viv sou ejid ansyen rejim nan. Se pou rezon sa a, abolisyon dè dwa feodo, abolisyon, eksetera, dè privilèj e de la noblesse et du clergé, jounen jodi an, sa ka toujou fèt. Posibilite menm jan 1804 la, nou te bay tèt nou libète. M ta bezwen tou, e pou m pitit mwen pa fèt Ayiti. Yon jou ta, m ta mennen yo al viv kote m nan zòn mizerab kote m soti a. Li t ap yon plezi pou m ta rive, pou m ap manje byen bon ti kabrit epise pou kantite defò mwen sot fè aletranje disi kèlke zane. M ta kontan pou m ta fè vyeyès mwen ann Ayiti paske l ap koute m pi ba pri ke m ta rete Ozetazini. Paske m ta mennen yon vi 20 fwa pli ekonomik ke viv Ozetazini, ke fè vyeyès mwen Ozetazini ke Ayiti. Posibilite, si Bwa Kale a arive pran vre, mwen menm m dispoze 10 dola chak mwa, se sa m genyen, m ka ofri pou m apiye mouvman Bwa Kale a. Si gen moun k ap rekeyi fon. Amwenske m pa ta moun. M t ap gade yon zanmi mwen, m gen yon zanmi mwen ki enfimyè, ki soti nan yon fanmi modès. Epi l gen mari li ki medsen, epi yo te kidnape yon ti frè l ki poko menm travay. Yo oblije al andete, al fè dèt, al prete lajan pou yo konplete, pou tout fanmi an nèt konplete, pou yo libere gason sa. Antanke pwofesyonèl, antanke imen, bon, gen kèk kapasite m konn wè nou genyen. N al reklame dwa Chili, n al reklame dwa Brezil, nou menm reklame dwa Ozetazini, nou menm reklame dwa Kanada, nou fè manifestasyon an Frans. Kòman fè nan peyi nou, nou pa ka reklame dwa pou nou viv an libète? Pandan nou nan chomaj la, pandan nou nan grangou, nou pa ka aksepte, pandan nou nan sechrès, nou pa ka pran strès kidnapin. An, pandan se tan gen de kadr akoz de la koripsyon, akoz, kòman dirèj, de lenjerans, ki gen fanmi yo, tout moun yo laba, yo pa gen enterè an Ayiti pou yo jere an Ayiti. Ban m rakonte nou yon brèv istwa des anciens troglodytes de sous le temps de l'Empire romain, espesyalman la conquête arabe. Te gen yon gwoup de moun nan ansyen arab la ki te domine pa la koripsyon. Yo te gen yon majistra, yo te aksepte elimine majistra sa a, paske l t ap fè enjistis, li t ap fè abi. Jounen jodi a, twoglodit yo pa la. Vlè move grenn, il faut extraire e livrè afen ke pèp la ka jwenn yon libète absoli. Mwen vle sa. Mwen ta renmen gade kabrit Ayiti. Mwen ta renmen gen jaden bannann an Ayiti. Petèt se sa mwen renmen wè lanati. Men, si jamè lanati ta ban m chans pou m vwayaje chak ane o minimòm, fò m al wè bèl jaden, m fè foto a kabrit, e bagay sa, m ta renmen gade jaden. Mwen vle jwe yon wòl yon fiti antreprenè an Ayiti. Men avèk rezon kidnapin, se koz prensipal ki fè ke mwen p ap ka envesti pe nan agrikilti, nan elvaj, paske m ta renmen kontanple lanati, paske fè li aletranje l ap koute m plis kòb. An Ayiti, m pa gen gwo taks m ap peye, m pa prèske gen, m bezwen gen tèren sèlman, m gen yon estrikti, m pa bezwen kòb pou m antame agrikilti oubyen elvaj. Se pou mouvman Bwa Kale a kontinye e pou ke pèp la jwenn libète a. Lè sa a m ap vwayaje tèt frèt, m ap gen pitit mwen m ka mennen l ann Ayiti, m ap mennen pitit mwen o Mòl Sen Nikola, m ap mennen pitit mwen Pòdepè, m ap mennen pitit mwen dan lavil de Jan Rabèl, m ap mennen pitit mwen Sen Lwi di Nò, m ap mennen li an Safolè, e poukwa pa e Bono, poukwa pa e kòman dirèj e Latòti. Paske mwen ta renmen wè bèl ti solèy, m ap manje bon ti griyo bannann, bon ti griyo kabrit, bon ti taso bèf. Lè sa a, lanati ap ban m posiblite a pou m fè l ko e pi byen ke oparavan. Mouvman Bwa Kale a, si l kanpe, se nou k ap bay piyay. Paske si n pa pran gang yo, si n pa demantle yo, n pa pwofite momentum sa a pou n demantle yo, ya menm y ap demantle nou, nou menm. Ok? Posibilite e otodefans, lejitim defans, pa yon peche. Labib pa kondane lotodefans, Labib pa kondane lejitim defans. Li se yon dwa sakre. Lavi imèn, c'est un droit sacré. Nenpòt moun nan, kèlkeswa jan li ye, li vini pou retire lavi w, depi w ka retire lavi l, li pa peche. Menm devan Bondye, ou pa peche. Ce qui fait, pèp ayisyen an dwe solidè. Jiska prezan la, m gen 10 dola ki dispoze chak mwa pou Bwa Kale, mouvman Bwa Kale a. M ka, m ap fè sa. M pa gen plis ke 10 dola. Tout moun ki gen aleksteryè yo, yo bay sa yo kapab bay pou n apiye mouvman Bwa Kale a. Menm jan te gen yon milyon moun ki te pran lari pou te voye Jovenel ale, pou te fè manifestasyon, m bezwen sèlman 200 mil moun anvayi Vilaj de Dye. Pami lèkèl, moun ki aletranje yo, mwen dispoze pi piti 10 dola pou m bay, pou m patisipe. Pou moun ki nan manifestasyon, pou yo ka bwè dlo. Ok? M renmen mouvman Bwa Kale a. M damou li antanke travayè sosyal. Antanke celui qui étudie le comportement humain e pou apwopriye avèk la sosyoloji ayisyèn nan, menm jan nou te fè 86, menm jan nou te fè 2004, nou te pran pòz nou te fè 2004. Mwen vle sa. Bwa Kale. Bwa Kale nan mouda tout gang. Bwa Kale nan mouda boujwa. Bwa Kale nan mouda politisyen. Epi pou n jwenn yon souf. M ap tounen nan peyi a. M ap vini. M ap vin envesti. M ap vin gade bèt. M ap vin fè jaden. M ap vin nan transpò, eksetera. Mwen bezwen sa. Prepare tèren. Ok. 10 dola disponib chak mwa pou m fè transfè. Si m konn yon platfòm k ape rekèyi 10 dola sa, se espesyalman pou mouvman Bwa Kale a, m ap bay 10 dola. Ok. Mèsi. Abòne a chanèl la si nou vle.